Nan videyo jodi an, nou pral pale w de yon aplikasyon k ap pèmèt ou rezoud whatever pwoblèm ke w genyen. Ou menm ki lekòl klasik, ki nan lekòl pwofesyonèl, tankou inivèsite, w ap aprann yon bagay, men ou konn gen pwoblèm lekòl lan oubyen tou devwa ke yo bay ou pa fin twò konprann yo. Kit ou t ap viv ann Ayiti, USA, elatriye, whatever peyi ke w ye ou kapab itilize l. So, note byen videyo sa se pou moun ki lekòl oubyen pou moun ki bezwen retounen lekòl oubyen ou gen dwa pa lekòl tou, men ou ta renmen aprann tèt ou yon bagay. So, aplikasyon sa gen moun ladan tou ki pou ede w whatever sa ke ou gen bezwen an. Li menm ba w aksè pou poze kesyon, lè moun nan reponn, w ap wè yon notifikasyon moute ki pral reponn kesyon lan. So, nou pral moutre w tout bagay nan aplikasyon. Men avan ke nou kòmanse, nou konnen se plezi m sa, whatever sa ke mwen konnen pou m vin pataje l ansanm avè nou. E mwen menm m vrèman renmen sa ke m ap fè. M ap mande w yon sèl sipò pou like videyo sa, paske m vrèman renmen sa lè nou like videyo an. So, plis moun gen chans pou yo wè yon videyo konsa ap pase. Imajine w, sa ka ede yon fanmi w, yon zanmi w, elatriye, ou pa janm konnen. So, pa bliye abòne avèk chanèl lan pou pa rate okenn videyo, paske nou pral poste yon pakèt videyo konsa. M pa ta renmen pou ta rate videyo sa yo. N ap tounen. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n kapab ede w grandi enfliyans ou. Tout sa ke ou pa konnen se plezi m pou m vin enfòme w de tout sa ke ou pa konnen, pou m vin pataje konesans pa m ansanm avèk pa w pou aprann. Menm jan ke mwen, mwen ka aprann dan tou, men si m konn yon bagay se dwa m pou m vin pataje l ansanm avèk fan nou yo. Nou pral ouvè aplikasyon an, rale chèz ba w, ou pral rale telefòn ou, whatever sa ke w gen, Google, oubyen Google Play Store, App Store, Play Store, whatever sa ke li ye, depi l ka download, depi w gen yon smartphone nan men w, w ap ka download. Li gen website tou si w gen laptop, men mwen konnen pa tout moun ki gen posiblite pou posede yon laptop. Si w gen telefòn ou tou, w ap kapab use telefòn nan. So, nou pral download yon app. Men mwen menm mwen gen deja, app lan rele Brainly. So, ki se BRAINLY. So, nou pral montre la, mwen pral montre tout bagay de A avèk Z, mwen pral eksplike w kisa ke yo ye. So, n ap ouvè aplikasyon an la ki rele Brainly. So, premye sa ke l ba ou, li ba ou yon snap to solve. So, sa vle di, ou gen aksè pou pran foto, tankou ann pran egzanp matematik, ou ta renmen rezoud yon pwoblèm matematik. Note byen. M pa voye nou al pran poul nan egzamen an, but aplikasyon sa pèmèt ou pou etidye. So, snap to solve lan, sa se li mande w kisa ou bezwen. Li menm gen aksè pou gen moun ki pou ede w la, si toutfwa ke m bezwen moun la, w ap wè la di chat with a tutor. So, si m bezwen moun sa la, m jis peze chat lan, moun nan pral mande m, hey, you know what, sa w bezwen? Epi mwen menm m jis di, you know what, m gon matematik la, m pa ka pase l, m bezwen èd. Epi moun nan pral moutre w de A a Z kisa ba la ye. Sa depan de ki pwoblèm ke w genyen an. So la, nou pa bezwen moun, men si w bezwen moun tou, ou kapab use taktik sa pou ekri moun nan. So la, nou pral tankou gade nan dezyèm pati an. La, n ap wè se kesyon moun poze. Ou gen aksè pou poze kesyon tou. And then moun ki nan app la, paske gen anpil moun k ap use app sa, mwen menm m ap use li depi 3 an avèk lekòl mwen. So mwen vrèman renmen l. So, gen anpil moun ki poze kesyon, n ap wè sa se moun ki poze kesyon epi lòt moun vin reponn yo, and then moun ki poze kesyon an, l ap wè repons sa yo. So, si ou menm ou bezwen bay repons pa w, ann di sa moun nan fè la, ou pral bay tout sa ke ou menm ou konnen. Anlè a la, n ap wè make subject. Epi apre an, li make school level. So, subject lan, e la kounye a la, bagay lan vin pi cool. So, lè w klike subject lan, li pral ba w tout bagay. Matematik, history, English, biology, chemistry, physics, social studies, li ba w tout bagay. SAT, SAT an se pou moun k ap viv, m pa konn si lòt state yo gen, but New York gen yon egzamen ki rele SAT. Avan w al nan kolèj, ou dwe pran SAT. Mwen menm, m te pran pa m nan, m pa t twò fè anpil pwen, but mwen te pase l. So, geography, health, ann di m bezwen chimi, se li menm ki rele chemistry an, an anglè. M klike chemistry an la. Ou kapab use sa yo tou pou etidye. So, si toutfwa ke, sa se moun ki poze kesyon nan app lan, si toutfwa ou konnen, w ap peze repons lan la, epi ou pral ekri repons ke w konnen an. So, sa se moun ki poze kesyon an. So, nou pral montre w plis bagay toujou kijan app sa ou gen bezwen kòm yon jèn oubyen yon moun ki ta renmen aprann tèt ou. So, n ap wè sa yo, tout se moun ki poze kesyon, ki ta renmen aprann, tankou pou moun reponn pou yo. So, ann ale la, nou prale nan tuto lan. So, la li menm, Ok, so n ap peze skip la, nou pa bezwen tout bagay sa yo. Li gen yon vèsyon peye menm jan ke mwen te di avan, si toutfwa ou bezwen plis bagay, bon, la yo moute pri an, men mwen m sonje ke m te konn peye 15 dola pa mwa, dèfwa m peye, dèfwa m pa peye. Bon, nou pa bezwen peye, thanks, no thank you. So, nou pral nan textbook. M pral retounen menm kote ke mwen te an. So la, sa se stil liv ke l genyen pou li, si toutfwa ou ta bezwen li liv pou al etidye. An nou peze youn la pou nou wè kijan sa ye. So la, l ba w tout chapter yo. Bon, sa yo se premye fwa ke m ap wè pandan ke m ap rekòde videyo an la pou nou menm. Li ba w tout koze la pou li liv lan. Whatever sa ke ou gen bezwen pou li liv lan. Profile lan, se la ou pral kreye. Mwen menm mwen gen pwen, sa se lè ke mwen, m tèlman use app sa, and then m konn reponn moun ki poze kesyon tou. Li vrèman bon pou gen pwen, paske mwen menm vrèman renmen sa, so mwen renmen reponn moun ki poze kesyon. So, lè moun nan reponn tou, w ap wè notifikasyon an la, ok? So, sa, se te yon kesyon ke mwen te poze, w ap wè moun nan reponn mwen la. Moun nan di fo. So, mwen te jwenn repons sa deja, sa se te pou yon egzamen ke m ta pral pran, but m te jis pa te twò si ke repons lan te fo, ebyen moun nan reponn mwen la. How cool is that, right? So, nou pral gade plis bagay la toujou. N ap retounen la, sa se pati help lan. Nan search lan, se la pou tankou snap. Snap to solve lan, nou pral peze l, nou pral wè, li ba w aksè pou fè foto. So, nou pral upload yon imaj. So, malgre ke m pa gen anyen la, pou m pran yon egzanp. So, sa pa yon bagay ki lekòl, sa se yon minyati. So, li p ap ka reponn sa. So, nou pral wè la, li scan foto ke ou upload lan. La nou wè l bay montaj, bon detay televizyon. Bon, ou wè, li menm di w, what is montage? What are four ways montage is used? Sa vle di, de tout fason, li chache yon bagay menm pou l ba ou egzakteman. So, sa montre w ke whatever sa ke ou genyen, l ap reponn ou. An nou retounen, nou prale lòt kote an la, n ap retounen sa la. So, nou pral nan give answer. School level an, nou pral montre w school level an, ou pral seleksyone èske ou nan lekòl klasik oubyen ou nan kolèj. Middle school nan se pou timoun ki piti, tankou timoun 12 an, 13 an, ki nan middle school. Si nou peze la, yo pral ba w rapò avèk bagay ki gen rapò avèk timoun. Si w peze sa la tou, ou peze kolèj, l ap ba w bagay kolèj. Si w peze high school, l ap ba w bagay high school. So, gen yon bann bagay la pou fè. An nou di m pa bezwen chimi, m peze matematik. So, li pral ba w yon pakèt koze. Aplikasyon sa vrèman itil. Si w gen laptop tou, ou ka ale sou www.brainly.com pou la w ap wè menm bagay yo, oubyen tou ou gen dwa download app lan. Si videyo sa te ede w, pa bliye download li, al fè eksperyans pa w, and then vin nan kòmantè an, di m sa w panse, kijan li ede w, èske w pase klas yo, kijan w wè l. Pa bliye pataje videyo sa bay yon zanmi, paske l kapab ede yon zanmi w, yon fanmi w. Mwen menm, aplikasyon sa m ap use li depi 3 zan paske mwen nan inivèsite. Se li menm mwen use pou m etidye whatever sa ke mwen gen, ki te chimi, biyoloji. M gon klas chimi ke m te gen ane pase, te vrèman difisil. Men sa te koz li te fasil pou mwen, paske m te bay sa dwèt, paske lè m te fèk gen, m pa t ka konprann li, epi m di, you know what, m vin konprann li, ban m vin pataje l ansanm avèk ou menm. So, pa bliye pataje l bay yon zanmi, paske se te yon moun ki te montre m li, li vrèman ede m. So, menm jan ke moun nan te montre m li tou, so mwen menm mwen vin montre w li tou pou l kapab ede w. Pa bliye abòne avèk chanèl la, paske gen yon pakèt videyo konsa nou pral pote pou ou menm. M pa t ap renmen pou w t ap rate videyo sa yo. E pa bliye like videyo sa, paske lè w like li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan. So, YouTube vrèman renmen lè videyo an plen like, so plis moun pral gen chans pou yo wè yon videyo konsa. Bye bye tout moun, rendez-vous à la prochaine pou yon lòt bèl videyo ankò. Gang, gang.